Ou wè jodi a, ou pa konnen demen kòman sa va ye. Ou wè jodi a, ou pa konnen demen kòman sa va ye. Frè e sè, nou wè jodi a, nou pa konnen demen kòman sa va ye. E nou dwe konvèti, nou dwe repanti, paske Jezi ap retounen, paske Jezi alapòt. Rezon ki fè m retounen toujou, se Bondye k ap voye m e pou m sove nanm ki pèdi, nanm ki nan zòn bò isi a, pou yo konvèti, pou yo repanti, frè e sè, frè pa m, yè ou pa gen anyen ditou. E nan Bondye ki gen tout bagay, nan Bondye ou jwenn manje, nan Bondye ou jwenn lajan, nan Bondye ou gen bèl rad pou met sou ou. Sa menm pran Jezi pou ti talè. Sa vle di nou menm tout la nou menm. Yo, ak gen la. Frè pa m nou la. Wap pase kote m nan la, wap pase avè yon Jezi, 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 epi wap vin pase kaka nan figi m la. Ou konvèti deja frè pa m? Poukisa w konvèti a? Ou konvèti deja? Non m poko konvèti non. Bon ou konvèti epi wap pale dwòl konsa. M panse kontan pou ta kontan, ansanm avè m pou ta mete, pou m ta konvèti. An kòmsi m met avè w m konvèti? Pou met ansanm avè m pou n preche bon nouvèl la. E vre? Wi. Jezi k voye w vin di sa? Men Bondye ki voye m pa bò isi a wi frè pa m. An kòmsi Bondye ki voye w vin di sa menm? Wi. A vle di Bondye menm li pa gen pye pou l desann la vin di sa l ap di a? Oh. Bondye eksprime nan mwen. Ou wè pandan w ap pale a la? M ap viv nan yon peyi grangou. Ki grangou sa? Yon peyi mòd debabouye. Konn sa m di w la? Debò mwen, debò mwen. Pandan w ap pale a la, yon sèl bagay ou ka fè. Ban m tout sa k sou ou. E blag sou mwen. Ban m lòt yo. Se ma rad la yo. M pa bezwen rad, ou pa gen lòt bagay sou w la? Se ma telefòn mwen. M pa konnen, m mande w telefòn. Telefòn pòtab la, di moun rele. Ah, pale m de bagay pòtab sa, m sa vin pale m kaka la. M se pran moun pou baka. Yo, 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 fè rapid frè m. Frè pa m. Ki bib sa? Bay Bondye ekri ladan l non frè m. Konn sa m di w la? Bon, konn sa k pase la, konn sa w pral fè la? M prèske kòmanse pa w la menm. M prèske kòmanse pa w la deplase frè m. Amen. Bondye renmen w sèvitè. Frè m depase non, m konnen Bondye renmen m. E l renmen m li pa janm ban m manje m manje. Sa vin pran m pou, sa vin pran m pou makak la. Sa vin pran m pou makak men. Nou dwe konvèti. Pran madanm ou nan men. Pran madanm ou nan men. Paske Jezi pa lwen. Frè pa m, sèvitè, Bondye renmen nou. Frè pa m, afè Bondye avè w frè pa m. Kòman w ye frè pa m? Anfòm wi frè m. Kòman w ye la frè pa m? Frè pa m, rezon ki fè nou la bò isi a, ou dwe preche, ou dwe konvèti, repanti. Paske pa gen jou ankò frè pa m. Èske w pa ta renmen asepte Jezi frè pa m? Tankou w di pa gen jou ankò, a vle di, jodi a ki jou? An di pa gen jou ankò, Bondye. Epi Sa vle di, e pa nan yon jou m ye la, sa pa jou. Bondye nan yon jou frè pa m. Men ou dwe konvèti, ou dwe repanti. Ou konprann non frè pa m? Donk sa vle di pou m konvèti, fòseman se ou pou priye sou tèt mwen pou m konvèti. Gen anpil moun k ap mouri deyò a. Gen anpil moun, ou wè ki nèk sòti deyò a, yon machin frape yo, ou pa gen chans. Depi moun nan rive nan lè li mouri a, pa gon jan l pap mouri non frè m. Non. Gen de moun yo fè ekspedisyon dèyè yo. Ou menm si w konvèti, si w anndan vant Bondye, w ap pi byen alèz, w ap sòti byen, w ap mache byen. E nan Bondye gen tout bagay pou w jwenn frè pa m. Nan Bondye, e sèl nan Bondye ki gen bon bagay sa yo wi. E sèl nan Bondye ou jwenn tout bagay frè pa m. Tankou kisa ou jwenn nan Bondye? Sa vle di Nan Bondye, ou jwenn bèl rad sou ou, ou jwenn lajan, ou jwenn tout bagay wi, ou jwenn machin, ou jwenn kay. Bon, an wè anlè sa gen tout bagay wi, frè pa m. Sa vle di gen tout bagay. Menm la m liks men, m liks wi. Ou pa santi m liks frè m? Non, pa santi m liks nan syèl la. Alò wè, telefòn 2000 dola ak mwen menm frè m. Non frè pa m, ou dwe konvèti. Depi w konvèti, w ap jwenn tout bagay, w ap jwenn plis ke sa wi frè pa m. Sa vle di. Atan machin w ap jwenn wi. Men paske m kite machin mwen deyò a la. Kòm w ap ban m levanjil la, pa gen pwoblèm. M ap asepte frè m. M ap asepte frè pa m. Mèsi Jezi. Mèsi Jezi. Mèsi Jezi. Met ajenou frè pa m. Jezi m ap mande w, men sèvitè sa ki met ajenou ban m priye pou li, m ap mande w, se pou pwospere nan lavi l, se pou ba l lajan. Amèn! Se pou ba l tout sa l merite, se pou ba l lajan, se pou fè l gen lajan, epi pou beni l, pou ba l machin, pou ba l lajan, pou ba l bèl rad pou l mete sou li. E m ap mande w pou ba l bèl bagay pou met sou li, pou ba l lajan. Fèmen je w, fèmen je w. Bondye, Bondye ap fè yon bagay pou ou. Fèmen je w, fèmen je w frè pa m. Fèmen je w, wi. M resevwa, pastè, m resevwa o non de Jezi. No, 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 no. Fèmen je w, frè, fèmen je w. Kite Bondye aji. Kite Bondye aji, tande. Fèmen je w. M resevwa o non de Jezi. No, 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 no. Men kòman levanjil sa preche kounya? Pastè ap pase, li vin banm levanjil, met telefòn mwen la, kas mwen la pou l priye mwen. Lè m ouvè je m m pa wè ni pastè ni telefòn. Mezanmi, e pa ti peyi non, peyi sa w ap viv la la, si w pa met grenn nan mouda w vre, li p ap bon pou ou. Jou m jwenn ak pastè sa ankò, m sipoze tou tire l yon fwa. Vòlè, vòlè, vòlè. Lòt patnè a te pran telefòn mwen, te pran tout bagay mwen. Vòlè, vòlè, vòlè. Men, m pran misye, m bon sou misye. M pral lage pye m.